Moun an jeneral, pale laprès, pale ekri, televize. E ki fè deplasman sa pou vini koute konferans de près sa legliz de lèzanvwaye ap bay jodi a. Nan yon kontèks trè difisil, malgre moman yo pa fasil, gen yon pakèt aktivite ki oblije kontinye fèt chak jou, manyè pou pèmèt lavi blayi. Plizyè mwa pase deja kote nou nan administrasyon legliz de Dieu les Envoyés te oblije kanpe tout aktivite nou yo pa rapò ak a enpas nou t ap moute sou kesyon espas ke nou pa t janm gen. Nou pèdi espas nou te gen nan Taba. Legliz la te kanpe, sa ki deranje anpil gwo bagay tankou gerizon yo, moun ki te fè sida, moun ki pa t mache yo, moun ki tout sòt de maladi ki te konn vini yo, sa te deranje anpil. E nou ede anpil moun sòti nan sa yo ye, sa te rann, sa vin rann anpil moun t ap rele nou, mande nou kisa n ap fè, kòman n ap fè pou fidèl yo, yo pa t janm al chache lòt kote pou yo t ale, epi nou t ap priye Bondye pou Bondye te ban nou kote pou nou fè sèvis yo. Kòm nou ka konstate espas ki te la poko menm fini, men fidèl yo pa ka ret tann ankò, yo mande fòk nou demare avèk sèvis aktivite legliz yo pandan yo la nan konstwi tanp ke nou gen pou nou konstwi a, tanp de rèv la. E 2 desanm se va reouvèti legliz de lèzanvwaye ankò yon fwa. E pou menm aktivite yo ka reprann. Se toujou menm bagay yo, se toujou menm Mackenson anyen pa chanje. Petèt sa k chanje se paske nou aprann plis. E pandan soufrans, pandan tout tan nou sot soufri yo la yo, nou panse gen anpil chanjman ki fèt, anpil motivasyon, anpil bagay chanje lakay mwen pa rapò avèk jan m te konn fè, erè m te konn fè yo m pa p fè yo ankò. E m panse envitasyon laprès se pou m fè fidèl ki pa konnen yo, jodi a, fè yo konnen, aprann yo ke legliz ap reouvè le 2 desanm. Sou le plan, sou le plan Raple pou oditè yo ak oditris yo ki prensipal rezon ki te pèmèt, ki te fè legliz la. Rezon an te yon rezon politik. Se te yon rezon politik e prezidan te pase yon lòd pou yo te kanpe tout aktivite p ap fèt. Sou le plan administratif, ki demach ou rive fè bò kote ministè de kilt? M pa t gen okenn difikilte avèk ministè de kilt. Lajistis, tout sa. Men nou konnen yo te poze sele sou legliz la. Yo te poze sele vrèman sou asanble a, se pou lokal la, sele te leve, men te gen yon konplo nan jistis peyi a pou te fini avè m. Men Bondye gran, nou lapriyè anpil, nou soti anba men men se sa menm, nan bò kote lajistis, ki sa k fèt, ki demach nou rive fè ki ba w aksè? Anpil demach fèt, avoka nou te deplase, te gen yon manda kont nou, manda pa la ankò, yo ban n sispansyon manda, epi se fini. E se te komisè Maxime Augustin ki te met manda sa sou Kwadèboukè, manda pa gen manda ankò. Ou sot pale. Kote nou sitiye kounya? 2 desanm k ap vini la, e kòman espas la ap gentan arive pou. Wi, pou fidèl yo nou gentan prè deja. M pa konn pou lòt moun, men pou fidèl yo nou sanse prè. Men pou fidèl k ap gade w la, se kote legliz la ap ye kounya? Se nan Dèlma 19, nan ri Pyè Loumemba, nimewo 33. Pastè ou sot pale de erè ke ou te konn fè ou pap fè yo ankò, kisa sa vle di? Erè a yo se te fè moun konfyans. Se yon konfyans pou te fè yon seri de gwoup moun ki koz tout sa yo rive la. Men se te swit avèk medikaman Sidan te bay pou bay pinèz la wi ki te vin mete tout pwoblèm sa yo. Èske m pa t fè yon erè non lè m te bay medikaman pinèz la? Men èske se pa erè? Se pa t yon erè, bon, e pa t yon erè, nou gen anpil temwanyaj kote moun yo trete de sida, li pa t ka yon erè. Jis yo ka pa t konprann. Mirak se sa w pa t janm konprann. Se sa k mirak. E pou w di se yon mirak ke m te fè, ke moun pa konprann li, si w pa nan menm nivo avè m, w p ap konprann mirak la. Ou di jodi a ou aprann anpil, e pataje kèlke eksperyans avè nou. E eksperyans yo se soufrans yo. Nou pa, nou pa, l t ap pran twòp tan pou m ta pataje yo avè w. Èske w panse w ap gen menm nonb de fidèl ou te gen yo, yo pa nan lòt legliz non? M panse n ap gen plis fidèl, paske se nou yo t ap tann. Kisa peyi a ka atann de retou pwofèt Mackenson? Monchè, e nou konsyan de sa k ap pase anndan peyi a. Nou konprann tout bagay, men nou pral batay, nou pral lapriyè, nou pral konbat pou tout bagay ta amelyore. Pastè Mackenson, pwofèt Mackenson, nou gen pastè ki di yo menm yo bloke kowona, ou menm ou poko gen remèd kowona? Nou poko rive nan pwen sa. Nou poko rive nan pwen sa. Paske nou te kanpe. Kòman pwogram nan ap dewoule le 2? Le 2 nou gen gerizon, nou gen aksyon de gras le 2, n ap gen yon remèsiman le 2. Jedi k ap 2 desanm. Nou gen gerizon, epi nou gen yon remèsiman menm jou sa a. Tout moun envite ou? Tout moun envite. Laprès an jeneral envite tou. Nou envite pou n pase pou nou kòmanse apiye. N ap retounen avèk menm mouvman jèn nan oubyen se Menm jèn, menm mouvman jèn yo, menm gerizon yo, tout sèvis nèt ap reprann nan legliz la. Tout aktivite legliz la ap reprann apati de 2. Ou pa pè pou yo pa vin fèmen legliz la menm jan fèmen l la? Si m pa pè pou yo pa vin fèmen l? M pa konn pè non. M jis pridan. Mèsi. Gen yon tan ou t ap.